Nou toujou tande yo di Ayiti s on peyi ki natirèlman chaje richès. Men, pa janm gen yon eksplwatasyon ki fèt o sèvis peyi a. Tankou Plato Santral, Plèn di Kil-de-Sak ak Lagonav, se 3 kote nan peyi a ki chaje ak petwòl. Iridyòm, ki se youn nan metal ki pi ra sou latè, plizyè rejyon nan Grandans lan rich avè l. Selon kèk moun, Ayiti se dezyèm peyi ki pi rich an iridyòm aprè Lafrik di Sid. Kwiv, ki se youn nan metal yo itilize anpil pou fabrike fil elektrik, vil Gonayiv genyen l an abondans. Nou gen dyaman tou, pyè ki pi presyez lan. Nou jwenn lò, ki se metal ki pi presye a. Yo konsidere li kòm senbòl de richès, senbòl de fòtin. Lè w rive nan rejyon nò peyi a, ou p ap manke rankontre sa. Sa yo se kèlke detay pou nou montre w ke afè Ayiti rich la se pa yon rimè, se yon verite ki konfime. Ann swiv ansanm pou ka rive konprann pi byen. M ap repete pou ou sa ke yon moun ki te anbasadè yon gwo peyi d'Azi te di m. Li fè 2 zan anbasadè isit. Misye te di m, m ap pran ka le Japon avè w. Ayiti gen, Ayiti, sa l genyen nan sòl li, nan lanmè l e nan sousòl li, le Japon pa genyen l. Men diferans ki genyen, se ke le Japon a les Japonais. Li gen yon pèp ki gen yon konsyans sivik, yon konsyans nasyonal. Se sa m t ap di w la, nou menm nou poko gen sa. Ayiti gen kont resous li, ni nan sòl li, ni nan sousòl li, ni nan lanmè, pou l kapab yon peyi k ap viv dinyeman, pou l sispann mande. M ap pran yon egzanp avè w. Poukisa Ayisyen twouve ap manje pwason pèpè, alò ke nan lanmè peyi Dayiti, les baleines passent deux fois par année e sou siyaj balèn yo gen dè milyon pwason k ap pase? A on pwen tèl, ni Lakolonbi vin peche lakay ou, ni lòt peyi, dont les États-Unis, dont le Japon vin peche nan dlo Ayiti. Espaillat Anita se yon èks-prezidan rafinri petwòl an Dominikani ki te deklare ke Ayiti gen petwòl ak lò ak iridyòm an abondans. Men, se pa li menm sèlman. Ann tande konfrè sa a. Vous savez qu'il y a de l'or, vous savez qu'il y a du diamant, l'iridium, qui est un métal qu'on utilise pour envoyer les fusées dans l'espace. Haïti n'a pas un problème de pauvre, Haïti a un problème de riche. On dit qu'Haïti a plus de pétrole que le Venezuela. Est-ce que le gisement de pétrole en Haïti est supérieur à celui du Donk, nou pa gen anyen pou nou repwoche a la nati si nou se youn nan pèp ki pi pòv sou latè pandan ke n ap viv nan yon peyi ki pi rich. Se entelijans nou ki manke nou. Peyi esansyèlman agrikòl, Leta pa posede yon jaden. Sektè prive ap enpòte diri ak poul mouri. N ap kanpe la pou nou pa twò long, men se si ke n ap gen pou n tounen sou dosye sa pou nou ka pale plis. Pandan w ap gade videyo sa, si w nouvo sou chanèl la, ou ka tou abòne epi kite enpresyon ak avi w nan yon kòmantè pou nou, l ap enteresan.